Bon, nou ale, ann ale, nou pral fè yon ti chicken wings today. Nou pral mete wings nan poul la. Pa enkyete w de menm, ok? Nou pral fè yon ti bannann fri trè sèk ansanm avèk yon ti lam. Ou konprann? Lè se nan Amerika w ap viv, ou pa gen tan pou fè bagay, pou al achte bagay, pou koupe bagay, pou fwe bagay nan bagay. Pa gen tan pou bagay sa yo. Hein? Epi m pral fè yon ti kalamè. M pa konn kòman yo di l an anglè. Oh, kwè se pa an anglè m sot di l. M pa konn kòman yo di l an fransè. Kalamè, yon ti bagay seafood, wè food, manje food, ok? So, kounye a la, ann pale, m gon ti istwa pou nou. Nan moman an la, dous pou dous, bebe. Dous pou dous, bebe. Dous pou dous, bebe. Dous pou dous, bebe. Nan moman an la, m pa nan dous pou dous, bebe. Depi w dous, ou pa pou mwen. Ey, depi w dous, ou pa pou mwen. Mwen gon ti istwa pou nou, pandan m ap netwaye vyann nan, m ap kòmanse, m ap esplike nou qu'est-ce qui se passe dans la vie de moi. Wi! Well, n ap kontinye. Poul mwen sot lave byen lave, m sot chode poul mwen. Kounye a, men ti bokit epis la. Ti bokit epis sa, frè m, li gen trip poul ladan, li gen trip bèf ladan, li gen trip kochon ladan. Anyway, m ap kontinye ansanm avèk ti istwa a. Pa enkyete nou de sa k dèyè nou an, ok? So, sa se yon asid de tout bagay de melanj, li genyen lay, li genyen zonyon, li genyen tout bagay. Ok? Li genyen dan krab, li genyen, kisa l gen ankò? Li gen ti bèf. Ah, depi w pale de zonyon, ou konnen les compilations de l'année. Men sa se ti magi m pral mete, ou konprann mwen, ti magi. Ou konnen, ti kòk ba nou 10 minit pou n pale. N ap epwouve. So, kounye a la, mwen mete ti tèt asid sa ladan li, pitit. Asid m met nan manje ka pete trip ou, wi. Ti magi sa la, frè m, ti magi sa rele matouk. Yon ti magi ki sot Indian. Ann pale yon koze. Men kounye a, men sa k ap tiye mwen. Men yon, hein? On piman ki rele, on piman ki rele bawon. Mwen, m panse se sèl Ayiti ki te gen bawon nan simityè, gen lòt kote tou. Sa k fè Endyen yo m pa ka fin konprann yo ap tete p ap ban m pwoblèm. Ou wè bay 10 minit nan TikTok sa, ou pa gen tan pou ranje kò ankò. Depi ou parèt, ou parèt. Antouka, ann pale. Oh, m te bliye di sa wi, m te gen ti sosis sa la, ti sosis pike trè long. Ti sosis k ap penetre byen pwòp nan gòj ou. Ou konprann mwen? So, kounye a la, ann pale. M tande Roody chita nan bagay dous pou dous, bebe. Oh, mwen gen kè padè. Ou konprann mwen? Dous pou dous, bebe. Dous pou dous, m ap mete jerk, wi. Fò m jerk li. M pa ka jerk, m pa ka pa jerk chicken wings lan. Fò m jerk chicken wings lan. Si m pa jerk li, m p ap santi m alèz. Dous pou dous, bebe. Mò sitwon. Depi w dous, ou pa pou mwen. Ban m esplike nou fason. Ou konprann? Ban m esplike nou sa k pase a. An kòmansman d'histoire, je rencontre un garçon qui me plaît. Ou konprann mwen? Qui me plaît dans toutes les choses. Li ban m lajan, li mennen m sòti toutan, li fè m konnen se madan entèl mwen ye, anpil bagay. Pandan m ap pale a la, pitit ban m espise. Ou konprann mwen? Fò m espise. So, kounye a la, lè sa a fèt, ou konnen ti kout sa yo nou pa ka bliye yo. Genlè, manje a pi enteresan ke istwa a, wi, paske tout pale m pale a la, m anvi kontinye. Ou konprann mwen? M anvi kontinye. M anvi. Depi ou dous, se pa pou mwen. Nèg dous ka fè w touye fanmi w, nèg dous ka fè w pran lari. Antouka, chicken nan fin gentan fin fri la, nan air fryer a. Gwo koze. So, kounye a la, timoun, sa k pase avèk nèg la, nou vin arive rive nan yon relasyon ki tèlman womantik, nèg la di m konsa, fò m fè yon gwo bèf pou li. Mwen menm, ou konnen mwen m se yon inosan m ye, gen de bagay m pa konnen. So, kounye a la, m oblije ouvè diksyonè ayisyèn mwen pou m al chèche, ou konprann mwen, avèk de twa krakèt ki nan lari a, ki konn sa sa vle di, pou m al chèche konn sa sa ye. Anben, timoun, se sa k fè m pral pèdi nèg la, wi. Nan gwo bèf, bagay gwo bèf sa a, ladann m pral pèdi nèg la. Anben, timoun mwen, ou konnen pifò gason ayisyen yo pa retire ti tèt pwa yo genyen sou tèt sosis yo a. Kounye a la, lè m rive, bon, men demonstrasyon an, m pa ta sipoze ap manje vyann ki gen po ladann toujou, paske sa, twomatize m. Ou wè gwosè baryè sa k nan bouch mwen an, fenèt sa m genyen an. Anben, se li k mete m nan pwoblèm a nèg la. Anben, timoun, nèg la di m fè gwo bèf pou li, lè m deside pou m al fè gwo bèf la pou nèg la, timoun. Fant dan an kenbe po a. Anben, timoun, nou fè plis ke 4 èdtan nan emèjennsi. Lopital. Wè? Han. Tèt mwen nan fouk nèg la, epi pou y ap fè operasyon pou yo dekole fant dan m nan tèt sosis nèg la. Hey! Sa fè m di w depi yon nèg dous li pa pou ou. Jiskaprezan, m genyen 4 mwa m ap kouri, m poko janm kontre a moun konsa. Nèg la kache pou mwen. Kache! M pa janm kontre a moun konsa. L kite zòn nan plat aprè operasyon an. Anben, jiskaprezan timoun, je suis fragile la. M pa gen plas pou m kite moun antre nan lavi m kounye a nan moman an, paske bagay sa twomatize m. Se sanwont ki fè m ap manje bagay ki gen po toujou. M pa ta sipoze ap manje bagay ki gen po. Antouka timoun, se demonstrasyon sa m ap fè la a pou nou ka konprann sa k pase a. Men ou konnen, bagay sosis sa yo pa gen zo. Se gradoub gradoub yo ye, tout sa m fè pou m fè demonstrasyon an, sa a menm menm bout zo sa a li gen. Ou konprann sa m vle di a. Antoulèka timoun, nan moman la m tèlman frajil. Depi ou wè m kontre yon malere, se foto bagay la pou voye ban mwen pou m wè ti tèt tonton an kale. Paske depi pa genyen screenshot, pa gen relasyon. Ou wè ti lam nan fin fri la, ti vyann nan fin fri la, ti sosis mwen fin fri byen fri. Ah. Nou konnen m pa t gen 10 dwèt mwen. Mwen gen 10 dwèt tande. Anben antouka timoun, m ap ba nou yon konsèy. Pa janm foure tèt nou nan yon relasyon san n pa konn sa k ap pase anba pantalon. Anben timoun mwen fè 8 mwa nèg sa ap koze ansanm avèk mwen ok 8 mwa m pa janm konn sa k ap pase anba pantalon nèg la. Jou m deside pou ke pou nou rive yon kote n ta sipoze rive a, anbyen les choses vont mal. Antoulèka si nou vle plis ti tèt manje, nou vle plis bagay sa yo, abòne epi pataje. Depi l dous, li pa pou mwen. Enhen, depi l dous, li pa pou mwen.